Bonjour, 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 my lovies, kòman nou ye? Mwen swete semèn nan te byen pase pou nou. M konnen gen kèk ti difikilte ki kapab rann nou strese, men maten an mwen vin pote yon confiture d'ananas pou nou, pou kapab fè nou un peu kontan. Pou moun ki renmen manje bagay dous, ki renmen konfiti, ebyen, si ou pa renmen konfiti chadèk, ou pa renmen konfiti tomat, ou pa renmen lòt konfiti yo ke moun ka fè, anana se yon chwa pafè pou ou si w renmen anana. So, maten an mwen vin pote pou ou konfiti anana. An anglè, yo rele sa pineapple jam. So, men kòman nou kòmanse deja, nan kaswòl mwen, m deja gen yon tas dlo k ap bouyi avèk kanèl, avèk epis. Kanèl avèk netwale. M ajite yon tas dlo, se pou m kapab fè sik mwen fonn, paske m renmen mete sik lan bouyi avèk epis lan avan ke m ajoute anana a. Aprè sa, w ap deja wè isi, men jenjanm mwen avèk miskad, epi anana m ki deja rape pou m ajoute nan dlo an ki deja ap bouyi. Epi esans mwen yo ki deja prè, m gen esans vani, m gen esans noyo pou ajoute à la dernière minute. So, an atandan, m pral ajoute sik lan nan dlo an avan m ajoute anana avèk jenjanm, avèk miskad lan. Men si ou pa renmen jenjanm, ou pa renmen miskad, ou ka itilize kanèl ak an etwale sèlman. Men mwen menm, mwen renmen bon gou jenjanm nan avèk miskad, mele ak kanèl ak an etwale a nan konfiti mwen. E ti kiyè sa ou wè la, se kiyè sik lan, m ajoute 4 kiyè sa. 4 kiyè sa, paske m pa vle l twò dous. Konsa tou, si w vle l pli dous, ou ka ajoute plis. An atandan, m ajoute 4 kiyè sik lan. M ap bwase l avèk yon kiyè bwa. Paske ou konnen w ap use aliminyòm, li pa vrèman, m pa twouve l vrèman an sante pou use kiyè fè nan yon chodyè fè, paske si li ta degrave l, ou manje sa, l p ap bon pou ou. So, fò w make sure ke sik lan byen melanje avèk epis yo. Epi m pral ajoute jenjanm avèk kanèl la. E vwala. Epi padon tou pou vwa maten an, vwa a pa fin tèlman bon. Konnen sezon ap chanje, grip ap atake moun, so padon. Kounye a m ap ajoute jenjanm avèk kanèl. Avèk, pa kanèl, m ap ajoute jenjanm avèk miskad. Epi m ap kite l bouyi pou yon ti tan, pou sik la byen rantre nan jenjanm nan avèk miskad la avan ke m ajoute anana. E fè atansyon pou pa ajoute plis ke yon tas dlo, paske anana li menm, li gen anpil dlo ladan li. So, si w mete anpil dlo, li pral pran anpil tan avan pou dlo a redwi pou vin jwenn siwo sik lan nan konsistans ke w bezwen nan. Epi tou, kapab wè, m pa t montre nou kòman pou n kale anana, paske tout moun deja konnen kòman pou yo kale yon anana. Men mwen menm, lè m kale anana, m toujou lave l aprè. Paske m panse jan po anana fèt lan, si w lave l avan, sa vle di tout mikwòb ki nan po an ka rete nan vyann nan. So mwen, m toujou kale l, aprè sa m lave l aprè. Epi m rape l nan yon rap. Poukisa m pa blende l? M pa blende l, paske si m blende l, l ap vin tankou yon labouyi. M renmen lè l gen ti moso yo, so m rape l nan yon rap. Se sa k fè m gen yon konsistansi, m gen yon bon konsistansi konsa. So, an atandan, dlo ap kontinye bouyi avèk kanèl, an etwale, jenjanm, epi miskad avèk sik. Kounye la, l kòmanse redwi, li rantre. M pral ajoute anana. E m ap kontinye sèvi avèk kiyè bwa. Kounye a, m fin ajoute anana. Kounye a, fò w vrèman fè atansyon avèk li. Paske si w pa brase l de tanzantan, li kapab brile nan men w. So fò w vrèman veye sou li pandan l ap kuit. Epi tou, konsa tou gen anana ki kapab si, si w renmen l ekstrèmeman dous, ou jis ajoute plis sik. An atandan, m ap kite l bouyi jistan li redwi sik lan avèk ji anana a an siwo pou l vin tounen yon konfiti. Yon bèl ti koulè jòn. Ooh, e li santi bon. Li vrèman santi bon. Vrèman santi bon. Byen gou. Nou kapab wè ke dlo an kòmanse redwi. E pandan dlo ap kontinye redwi, m ap tou pote yon ti konsèy sanitè pou nou. Lè n ap fè manje, toujou sonje mare tèt nou. Rezon pou mare tèt ou se pou pye cheve pa tonbe nan manje a. E ou pa ta renmen al sèvi yon moun yon manje, li wè gen pye cheve nan manje a. Si w gen mete zong, asire w ke zong ou yo solid. Pou moun ki mete fo zong yo. Paske ou pa ta renmen sèvi moun nan manje epi w wè yon moso fo zong nan manje a. Anpil fwa nan restoran bò isi, yo chaje moun yo lè yo vin fè enspeksyon, se paske si plas kote y ap fè manje a pa clean, si kote materyèl y ap itilize yo pa clean, e jan moun y ap fè manje a, èske yo kouvri cheve yo, èske yo mete gan, èske yo mete tabliye, èske yo lave men yo, èske yo kenbe anviwònman kote y ap fè manje an pwòp. So, nan moman sa, m ap mande nou, nou tout k ap fè manje, toujou sonje mare tèt nou, lave men nou, koupe zong nou a yon nivo, epi mete tabliye, kenbe anviwònman nou pwòp. An atandan, m pral kontinye brase konfiti lan pandan li kòmanse ap redwi nan dlo a. Ou kapab wè ke li kòmanse chanje koulè. Kounye a la, se moman pou m ajoute yon kiyè esans vani e yon kiyè esans noyo. Et voilà, la confiture est prête. So, lè l fin seche nèt, li sipoze ba w yon koulè mawon. Si ou pa wè li ba w yon koulè mawon konsa, konnen li pa seche. Konfiti an pa sipoze gen yon ti tak dlo ki parèt ladan l. Ok? Et voilà, prezantasyon konte. Se lè pou m al goute l. M te goute l deja wi. Men kounye a m gen pen. W ap mande m poukisa m gen yon vè dlo. Well, gen moun lè yo fin manje bagay dous ki renmen bwè dlo. So, si w ap sèvi yon moun yon pen a konfiti, ou sipoze ba l yon vè dlo apre pou l bwè. Epi e vwala. Mèsi a tout zanmi m yo ki te pran tan gade videyo sa a. E pa bliye share, like and subscribe. Fè zanmi w, fanmi w, kondisip de klas ou abòne sou chanèl sa a, epi pou nou kapab grandi e avanse fè pi bèl pwogrè toujou. Epi tou, m se yon moun ki trè cool, so bon poukisa pou pa ta vle abòne? Pase yon bòn joune epi enjoy konfiti anana, n ap pale yon lòt fwa. Bye!